Bon, poukisa m vini ak videyo sa? E se pou m esplike nou sistèm nan pi byen. Kisa k kapab yon sipriz pou kèlkeswa moun ki pral fè dosye sa pou yon moun? Nouvo pwosesis sa. E mwen menm, m pral fè yon jan pou m ba tout moun mwen yo sèvis, sa pral rann ke m sipoze fè sa nan sans ke l sipoze ye a. Ou konprann? Se sa k fè tou, mwen menm m pa pran yon frè ki depase pou m kòmanse avèk moun nan. M pa pran yon frè ki depase. M jis m pran yon frè pou travay m pral fè pou moun nan. E travay la plis wi, selon jan ke m ap gade sistèm nan la. E se yon sistèm ki pa twò difisil, li trè fasil, se jis konpreyansyon pou n genyen pou n fè l. Bon, m konnen l ka parèt difisil, e lè ke yon moun ap esplike nou sa, l ka parèt difisil de pil deklarasyon yo mande pou bay yo. Deklarasyon yo depi ou ka ranpli youn, ou ka ranpli de tou. Menm ke l anpil. Konprann? Se sa k fè mwen menm vin ak videyo sa jis pou m esplike nou kisa k kapab pi difisil pou nou. Se konsènan de kont sa ke yo mande pou n genyen. M pa konnen kèlkeswa moun k ap travay Brezil, kit ou te travay kanè siyen ou pa t travay kanè siyen, depi w te gentan gen carteira digital w la, ou gen kont lan deja. Depi w te gentan gen carteira digital w la, ou gen kont lan deja. Paske yo mande pou antre kont sa ki se gov la. A vle di depi gov la se yon kont ki asosye avèk carteira digital w la. Carteira digital la, depi w gen yon senha sou carteira digital la, li ka itilize pou gov la. Sa pral rann ke imedyatman ke ou gen yon carteira digital, ou tou gen senha, ou tou gen kòd pou gov la. Senpleman CPF ou plis gov. A vle di kèlkeswa moun k ap fè pwosesis sa pou ou, li sipoze genyen aksè avèk kont sa ki se kont gov. Si ankò ou pa genyen l, ou bliye senha, Mackenson ka ede w rekipere senha. E paske n ap travay sou sa pou nou ba tout moun pa nou yo sèvis nòmalman. Men kanmenm, n ap travay pou nou ede moun osi, ou menm ki pa ka rekipere senha sa. Bon, e lòt bagay m ap di nou, se ke se sa ki vin parèt yon sipriz, men l pa twò difisil. Gen plizyè moun ki gen carteira digital la vrèman, ki te fè l lontan, ki pa menm gen senha. Men sa se ki kapab yon ti pwoblèm tou piti. Men kanmenm nou ka rekipere sa. E pwoblèm nan e si moun nan twò lwen nou, sa pral rann ke si an ka nou pa jwenn lòt mwayen, se si an ka nou pa ta jwenn lòt mwayen, se senpleman reconhecimento facial la yo mande, nou ka gon ti pwoblèm ak sa pou moun nan, senpleman n ap ba moun nan esplikasyon pou l fè l pou kont li. Se an ka nou pa ta la, nou pa ta ka fè l la, nou pa ta pre moun nan. Bon, e kisa l ye? Ban m antre pou nou la. Yo di ke pou tout dokiman yo prale sou Migrante Web. Se ke se sit sa yo mete a dispozisyon jis pou antre fè dosye a. Bon, antre nan sit la ki se Migrante Web la, ou antre nan paj la. Imedyatman w antre, li lanse w pou antre sou gov. A vle di w p ap ka antre sou gov san ke ou pa, pa m nan tou ouvè pou mwen, paske m gen kont lan deja. E m te gentan antre kont pa m nan, li tou ouvè, li di m cadastrar processo. A vle di imedyatman m bezwen antre yon moun la mentnan, m ap annik di cadastrar processo. Lè sa, l ap mande m dokiman moun nan, l ap mande m dokiman m, lè sa, pou m te ka antre moun sa nan sistèm nan. A vle di de menm pou ou menm. A vle di la, se yon sistèm ke m pral fè sou konpitè mwen pou moun. Jis, m ap gentan antre sou sit la nòmalman, jan m antre la. Epi m ap ka fè pwosesis la. Men se sa ki ap yon ti jan difisil pou tout moun ki pral fè pwosesis sa. Men l pa difisil ditou, se jis konpreyansyon, jis mete, jan m ka di sa, se rete kalm, paske tout bagay la ap reyalize nan lòd. Se sa k fè, ou wè yo pa di w, ou gen obligasyon pou travay kanè siyen, ou gen obligasyon pou bay kanè travay, pou bay deklarasyon travay, paske y ap gentan konnen sou sistèm nan kijan sa ye. Sa vle di, imedyatman yo konnen ou gen, imedyatman ke ou ka antre yon moun, ou ka antre yon moun, ou deside w antre l, se ke yo gentan konnen kijan sa ye pou ou, konprann? Paske sistèm nan, yo pran aksè avèk gov. Gov la gen sistèm Brezil la la nèt, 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 nèt. Yo deja konnen, imedyatman w antre la, yo gentan konnen si w ap travay, si w pap travay, konbyen tan w gen isi, konbyen tan w pa gen isi, konbyen tan kanè siyen w genyen, tou sa. Se ke se sa yon kontwòl li ye. Men kanmenm, m rete kwè tout moun ap jwenn pwosesis, tout moun ap jwenn jan ke pou yo ede tèt yo. Antre fanmi yo, pou m byen di. Bon, se byen sa. N ap vin nan lòt videyo pou plis detay de dokiman yo, jan ke m te di l deja.